Ayiti cheri, bonjou. Ayiti, kòman w ye? Ayiti! Moun Ayiti yo, m ap salye nou, kòman nou ye? Mwen swete ke nou trè byen gras a Dye. Jodi a, sa m ap mande, m ap mande èske se paske Ayiti pa gen lajan ki fè Ayiti vin pòv konsa? Èske se paske sektè yo pèdi valè yo jodi a ki fè Ayiti vin pòv konsa? Ki fè tout Ayisyen se aletranje pou y al chèche yon ti travay pou yo fè? Pa egzanp, nou te gen sektè, sektè yo vin pa travay ankò, sektè primè, sektè segondè, sektè tètyè, nou vin jwenn sektè, jan de sektè sa yo pa travay ankò, se sa k fè nou vin wè ke peyi a vin nan chomaj konsa, Ayisyen yo pa ka jwenn travay. Èske se verite m ap bay oubyen manti m ap bay? Ou menm ou ka di sa, paske w te jwi sa yo. Te gen yon anpil sektè ki te konn travay. Epi te gen anpil, nou kapab di te gen anpil izin ann Ayiti, jodi a yo vin pa fonksyone. E izin sik, te gen sa yo rele plantasyon yo, pit, koton, kakawo, kafe. Plantasyon yo sa yo pa gen ankò. Èske se paske pa gen moun ki pou fè yo oubyen se paske pa gen kòb ki pou fè yo ki fè yo kite yo detwi konsa? Bagay sa bay tèt chaje. Hein? Èske se paske pa gen agwonòm ann Ayiti ki fè nou vin, nou pa ka plante bannann, nou pa ka plante manyòk, nou pa ka plante patat? Paske Ayisyen yo isi a, se sa ke yo vin fè nan yo, sa yo ki nan fwontyè yo. Se nan fik yo ye, se nan jaden yo ye y ap travay. Majorite nan yo ap travay. Ebyen poukisa pou byen peyi Repiblik Dominikèn nan epi ayisyen yo menm yo rete ayayay. Epi pèso vin chè, dola vin chè, men se rezon ki rezon k fè sa, èske ou ka reponn kesyon sa? Ki rezon ki fè dola a chè e ki rezon ki fè pèso a chè? Ou mèt reponn mwen kesyon sa, m ap ba w yon ti tan. Non, ou pap ka reponn li kounye a non. Ou mèt mete l anba kòmantè a. Ekri l. Ekri l kounye a menm pou m wè l. Ki rezon ki fè pèso a chè? Ki rezon ki fè dola a chè konsa? Enhen, w ap plenyen lavi chè? W ap di lavi chè. Èske se nan gouvènman yo sa ye oubyen non? An, Ah wi, wi. Èske se nan abitan yo? Èske se nan gouvènman an sa ye? Ekri kòmantè a, ou mèt ekri l kounye a menm, ekri l. Ou mèt ekri l, m ap tann repons lan. Kilè Ayiti ap menm jan l te ye oparavan an? Kilè Ayiti ap menm jan li te ye oparavan an? Kilè Ayiti ap menm jan ke l te ye oparavan an? Ayiti mande yon refòm. Se manti wa di m. Nou bezwen tounen pou n kiltive tè paske se la manje a ye. Se la lavi a ye. Nou bezwen pou n al travay pou nou pwogrese. Se pa yon chita gade, se pa yon chita tann k ap fè Ayiti pwogrese, men se yon tèt ansanm. Se travay pou nou travay, menm jan lòt peyi yo travay. E Repiblik Dominikèn jwenn patat li vann nou. Li jwenn bannann li vann nou. Li jwenn ze li vann nou. Li jwenn vyann poul li vann nou. Li vann nou kakawo. Li vann nou sitwon. Li vann nou sik. Li vann nou diri. Ebyen, tout bagay sa yo, se nan tè ke yo soti. Jodi a, ou bezwen pou achte yon bagay 100 pesos anndan Repiblik Dominikèn nan, ou bezwen 180 goud oubyen 200 goud. Paske bagay la koute 100 peso, 100 peso w ap bezwen 200 goud oubyen 180 goud, 190 goud, sa depan de jan to a ye a, pou w kapab achte grenn bagay sa. Lè moun nan achte grenn bagay sa 200 goud la, ou menm ki chita ann Ayiti, konbyen l pral vann ou? Li pral vle pou l vann ou 250 oubyen 300 goud. Ebyen se sa k fè bagay yo chè konsa. Ebyen mezanmi, ann travay! Met tèt nou ansanm, fè gwo jaden. Plante kann pou nou kapab fè sik. Plante diri an kantite paske nou manje l anpil, nou manje diri a chak jou. Imajine w, si w manje diri a chak jou, ou dwe plante l anpil paske ti kantite ki pwodui Ayiti a, li twò piti pou nou. Fòk nou oblije al achte lòt kote. plante patat, plante manyòk, menm jan yo menm yo fè l la. Mezanmi, pou peyi a ta chanje vrèman, se pa de politik nou vle pale w, men nou vle pale w de peyi a, pou peyi a kab grandi ekonomikman, gen 3 bagay ki pou fèt. Premye bagay ki gen pou gen, fòk gen limyè. Dezyèm bagay ki gen pou gen, fòk gen wout. Twazyèm bagay ki gen, fòk gen dlo. Dlo a se li k primòdyal la, paske dlo se lavi. Imajine w, sa k fè nou kapab di w fòk gen limyè, fòk gen wout, fòk gen dlo. Ebyen, ou konnen kisa k fè lè w achte yon grenn machin, oubyen lè w gen yon bisiklèt, oubyen lè w gen yon moto, ou bezwen kòb chak mwa pou ranje l, se paske pa gen wout. Lè w soti avèk yon moto isi pou rive laba, distans pou soti avè l laba, li gentan pran chòk, paske pa gen wout, kote l ap kouri a pa bon. Ebyen, se domaj pou l deranje moto a. Ebyen, lè l deranje moto a, ou bezwen yon lajan pou al nan mekanisyen pou kapab ranje l. Menm si moto a te ka ba w 3 zan, 4 an, se yon ane li sipoze ba w paske pa gen wout. Ki kote l pral pase? Imajine w. Se sa k fè, si te gen wout, si taksimann nan t ap touche 100 goud, si te gen wout, li t ap touche 75 goud oubyen 50 goud, lòt 50.